Sè ke abit la, misye pale aprè match foutbòl la. Misye pale pou sou sa k pase a. Misye abit la se Marcignac. Marcignac li eksprime li sur penalty kontwovèse Julian Alvarez la. Nan yon resant entèvyou akòde a la près, abit polonè a, misye se yon polonè, Szymon Marciniak, Marciniak li revele ke se li menm ki te enfòme VAR ke a swa a 99 pousan Julian Alvarez li ta va komèt yon double touche. Kontrèman a moun k ap di se VAR ki rele abit la, tande byen wi, tande byen, kontrèman a moun ki di se VAR ki rele abit la, abit la Marcignac, misye fè konnen se li menm ki te di VAR tcheke sa pou mwen paske m si ke misye touche balon an avèk 2 pye li. Epi se lè VAR tcheke, VAR di abit la wi efektivman epi abit la fè siy gòl la anile. Abit Marcignac li di se mwen menm ki te di VAR ke gen lè misye touche balon avèk 2 pye li, tcheke sa pou mwen. Se pa VAR k te rele m di m sa, se mwen ki di VAR tcheke sa pou mwen. Li totalman fo ke Mbappé te vin te enfliyanse m sou aksyon an. Se sa, kontrèman a rimè ki ap sikile, ki ta va fè konnen ke Mbappé, se Mbappé ki kouri al di abit la, e al di abit la sa, ebyen, abit santral la, misye di non, se pa Mbappé, se pa Mbappé ki vin di li. Misye demanti enfòmasyon ki ta fè konnen ke se Mbappé ki ta va vin, ki ta va fè presyon sou li.